E sa k fè w wè m di w wè fanm ayisyèn nan, yon bagay ekstraòdinè. Ou konprann? Gade la, dènyèman la m vin la w ban m yon ti vyann koupe dwèt. M pa okipe w. Yeah. Gen de vi m t ap viv lontan, ok. M t ap kote mwen li enpòtan pou m fè yon switch, pou m fè yon chanjman. Ou konprann? E ou menm, ou se meyè e inik dènye pyès ki fit puzzle la. Sa k wè di sa? Bon, pandan plizyè fwa nou soti, mwen ka wè ke pa gen anyen nan ou k chanje. An tèm de se menm moun m te konn Ayiti a. Tifi ki toujou respekte moun lekòl la, ki toujou, ki m ka di sa, studieuse, ok. So, ou pa gen anyen yon nèg ap chache ou pa gen. Poukisa sa nèg ap chache ou gen? Sa mwen pa kite Papi Jo tande w. Ah, Papi Jo, misye sanble yon troublemaker paske dènyèman misye vin la m trè nice ak misye, misye pa de deblozay li pa fè. Men konsa l ye wi, li jalou on ne peut plus. E pa ti jalou li pa jalou pou mwen, sitou pou mwen. Men pou jan manman w bèl fanm, m pa konnen kijan kijan l fè al annafè yon moun konsa. Humm bon mwen menm toujou di chak pen gen fwomaj yo men m pa ka kouri di sa non men m pa wè Papi Jo fwomaj manman m ditou. Antouka nou menm se nou k pou jere afè pa nou ok mwen nan lame a de tanzantan map pati m bezwen yon moun si kèlkeswa yon bagay ta rive ok m konnen m gen yon madanm yon pitit bagay sa yo se bagay sa yo map jere mwen m la pou serye mwen menm. Bon m gon pwoblèm Cliff. M konnen m kòmanse ap antre nan laj, m pa bezwen yon timoun oubyen yon moun ki konsa konsa, kòmsi ki ka retire m kote m ye a, ki kab soti m kot manman m ak bòpè m bò kote m nan la. Men imajine w m pa ka ansanm avè w epi pou m kay manman m toujou. Wi men bagay yo, nou pa ka fè yo nan prese tou ok, fò nou pran tan nou pou n fè bagay yo, pou bagay yo byen jere. Wi men konbyen tan? Bon, nou pa t la. Èske n te la? Nou pa t la. Depi n rankontre a n fè anpil pwogrè. Sa vle di, avèk le tan, pasyans pou n fè bagay yo. Menm si Papi Joe gen tout defo l genyen, men m respekte l kòm bòpè m. So, fò tout bagay fèt nan lòd epi pou nou move on. Paske manman m toujou di m yon bagay, li toujou di m se moun gran nivo l bezwen pou mwen, tankou moun ki gen dilè machin, tout bagay. But kounye a la, si m prezante w devan manman m, fò m ka di manman m men kiyès ou ye, men kòman sa ye. E tout bagay ki kisa w vle fè pou mwen paske manman m pa nenpòt ki manman m se gwo moun li vle pou mwen. Bon kèlkeswa sa manman w vle pou ou a desizyon l nan men w tou paske se pa manman w ki pral viv a moun nan se ou ki pral viv a moun nan. Manman w ka toujou vle ou pran Bill Gates men èske ou menm ou vle Bill Gates si se mwen w vle cheri e mwen m ye. Men bon jan w bo gason konsa talè la w pral fè tansyon a souk mwen wonte mezanmi Cliff mwen pran tèt mwen tande. Ba nou lwa pede tounen nan istwa sa yo ankò kounya la nan bagay sa. Bagay sa nou fini l deja. Se ou l ye m klike. M di w sa deja. Se ou l ye. Se ou l ye. Tonnè boule m. Shit. Piga talè la pou fè m renmen ansanm avè w fè m damou epi ou vire w kite m non. Bon, ou pran tan wi pou te fè sa. Damou kounya la bon m ba w defi. Bon m ba w defi damou. Mwen m di w nou menm nèg kazan lè nou di wi se wi. Wouyy. Ah cheri, pa pale. Nan moman, se vre fò n fè ti blag tou men m serye ok. Nou bezwen fè bagay yo avèk tan. Nou bezwen bouje, bouje, bouje epi aprè e ou wè m gen la pou m ale, m prale California. Imedyatman m tounen la e bagay fiyanse m pa renmen l. Oh, oh, ok. N ap tann men m pa konn kòman w pral fè rive a dosye sa sou Papi Jo non. Fò n kòmanse travay mayo pou rive sou Papi Jo. Men sa se mwen menm avè w, mwen menm avè w. Desizyon sa e mwen menm avè w k ap pran l. E pa Papi Jo k ap pran l. N ap fè li pa de sa. Men dènye mo a e nan men w li ye.